Coupe dans la République. Medam, mesye, nou gen 2 gwo bagay k ap fè aktyalite anndan peyi a. Premyèman, il s'agit de kesyon kòripsyon anndan diplomasi ayisyèn nan ke prezidan CTP a, Fritz Jean, denonse, li di sètase, li pa kapab ankò, sa pa dwe kontinye konsa. E dezyèmman, se kesyon ajan BSAP ki nan kòripsyon, ki nan dechoukaj tè, pli presizeman nan depatman Nò peyi a, enben nouvo delege depatmantal la ta pral rive plase yon nouvo direktè anndan tèt enstitisyon sa a. Medam, mesye, se 2 gran pwen sa yo ke nou pral devlope avèk nou aprèmidi an. Jis avan ou menm ki fenk konekte, ou sou Tele Oseyan, medya pa w la, medya k la pou fòme w ak enfòme w de sa k ap pase nan peyi a. Nou toujou mande nou pou n kapab like, kòmante epi pataje videyo a pou plis moun kapab swiv, pou tout moun kapab enfòme de sa k ap pase nan peyi a. E nou pa sispann remèsye tout entènot nou yo ki kenbe medya a an vi. Kenbe medya a an vi se atravè sipò ke nou ba l lòske nou like, nou kòmante, nou pataje videyo a. Se pi gwo sipò ke nou kapab rann medya Tele Oseyan epi kominote ayisyèn nan. Medam, mesye, n ap vini. Medam, mesye, dosye k ap fè aktyalite nan peyi a, ebyen, se kesyon kòripsyon ki ap vale teren anndan diplomasi ayisyèn nan. E fòk mwen di nou, se pa pou la premyè fwa ke nou tande pale de kòripsyon dan la diplomasi ayisyèn. Se souvantfwa nou tande anpil moun ap kriye o sekou e twòp kòripsyon anndan diplomasi sa a. Ebyen, jodi a, bagay la pran yon lòt direksyon. Ce n'est plus un simple citoyen, ce n'est plus yon medya k ap pale de sa. Ebyen, jodi a, il s'agit de l'actuel président du CTP, Fritz Jean, ebyen, ki denonse kesyon kòripsyon ki anndan diplomasi ayisyèn nan. Kisa bagay la ye? Ebyen medam mesye, e nou konnen, e depi lè madam Dominique Dupuy te la, ebyen te gen yon franj anndan CTP a ki te anvi plase de moun anndan diplomasi ayisyèn nan, enben Dominique Dupuy, enben li menm li pat wè sa de bon èy, li te di c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, donk dikte sa l pa t ap kapab pran l. Ebyen la, nèg yo ta pral kòmanse konspire pou te kapab mete madam lan atè. Ebyen nèg yo laloz, yo laloz, yo laloz, enben avèk ti chinwa, lòske n di ti chinwa nou deja wè nou vle pale de Leslie Voltaire, ebyen nèg yo ranje kò yo, nèg yo vip yo frape Dominique Dupuy, yo lage l atè. Medam, mesye, sa pa pral pran anpil tan, kote ke, enben, n a pral wè, anpil moun kòmanse pral chanje anndan diplomasi ayisyèn nan. Pou m pa di anpil moun kòmanse pral nome touswit apre ke yo fini revoke Dominique Dupuy, enben anpil moun pral kòmanse nome anndan diplomasi ayisyèn nan. Kote ke genyen de manm enfliyan anndan peyi a, pou m pa ta di manm ki konpoze CTP a, enben nou konnen yo revoke dam lan paske yo t ap ba l presyon, yo te mande l pou l te kapab plase de moun pou li, pou yo, e ke dam lan pa t aksepte, enben yo rive revoke l pou te plase moun sa yo. Kiyès moun sa yo ye? Souvantfwa yo di se ti boubout yo, ti zanmi yo, fanmi yo, moun ki pa menm gen nivo, ki pa gen konpetans pou pòs yo, se yo yo mete. Li te ka pa yon pwoblèm non, yon kote, si toutfwa moun yo te mete yo te genyen konpetans, yo te genyen nivo. Bon, dayè, e pa yo ta dwe fè sa menm. Men, si toutfwa moun yo te gen konpetans, yo te gen nivo, e yo t ap fè travay la, tout moun te wè ke travay la ap fèt, li te ka pa grav ke l ye la jounen jodi a. Ebyen, yo mete yon ansanm de moun kote ke moun yo pa al travay vre. Moun yo ret lakay yo, e lè pou y al pran chèk, y al pran chèk. Pa egzanp, si moun nan ta va ap touche 30 000 dola, enben, moun sa a, li gentan konnen 25 000 dola pa pou li ladan, se 5 000 dola ki pou li sèlman. Enben, l konnen pou l al dispatche rès 25 000 dola a kote ke l dwe ale a pa rapò a moun ki te mete yo a. Donk se sa bagay la ye nan moman n ap pale la a. Donk sa vin fè genyen yon sirfaktirasyon. Hein? Donk sa n toujou ap pale de li a ki se chèk zonbi a, ebyen sa vin fè kesyon chèk zonbi a, ebyen li vin ap repete pli fò toujou, sitou anndan diplomasi ayisyèn nan. Medam, mesye, lòske nou twouve nou fas a sitiyasyon sa yo, se kisa sa vle di? Ebyen, se nòmal pou n pa kapab jwenn rezilta. Se nòmal pou sa n ap viv la, se li n ap viv. Kote ke pèsonn pa respekte nou. Kote ke yo kapab trete Ayisyen jan yo vle. Prenons le cas en République Dominicaine. Nèg yo, pa egzanp, si tout fwa konsila a ta mande, ta gen bezwen pou 10 moun, ebyen lè w al kontwole, genyen pli de 50 anplwaye. Sa se yon egzanp. Sa se yon egzanp. Gen plis moun wi, men se yon egzanp ke m pran ansanm avèk ou. Donk, e lòt moun sa yo, ki kote y al travay? Yo pa al travay vre, medam, mesye. Yo pa al travay vre. Donk, se yon kesyon de chèk zonbi. Se yon kesyon de zanmitay, m mete w la, m pral fè yon kòb la, m pral brase yon kòb la. Donk, se sa reyalite politik peyi a. Pandan ke Dominiken pa sispann maltrete Ayisyen an Repiblik Dominikèn, yo pa sispann imilye nou, men ou pa tande pèsonn leve vwa yo pou di halte la. Ou pa tande pèsonn leve vwa yo pou di ase! Okontrè, yo kontinye ap fè l pi mal, yo kontinye ap trete Ayisyen pi mal. Jodi a, ou pa tande kote ke diplomasi ayisyèn nan pale pou l di jan n ap trete Ayisyen nou yo an tè vwazin nan, ke se swa an Repiblik Dominikèn ou di mwens Ozetazini, se pa nòmal. Ou pa tande yo leve vwa yo non pou pale de sa k ap pale, de sa k ap pase konfrè nou yo nan tè etranje, medam, mesye. Donk se sa ke n ap viv jounen jodi a. Abse a pete. Enben, jodi a, Fritz Jean deklare l se mesye yo menm anndan CTP a. Pou m pa, si m t ap site non, m t ap pale de Gérald Gilles. E kòman lòt mesye a rele ankò aprè Gérald Gilles, Smith Augustin. Donk se moun sa yo ke l site non l. E pa mwen ki site l non, se prezidan peyi a, prezidan CTP a ki site l selon Garry Pierre Paul Charles, medam, mesye. Donk se pou vous dire que li menm li pa santi l konfòtab kote l ye la. Men kòm se yon ekip, pafwa se desizyon ekip la k pou pase. Kòm se yon ekip k ap dirije. Ebyen, jodi a, se kòmsi l ta va di w, bon, li menm li vle dekante l de sa k ap fèt de mal anndan peyi a. Donk, Fritz Jean, ou merite yon kout chapo. Ou merite yon kout klòch paske ou kòmanse vle pale e fòk ou kontinye pale. Omwen pèp ayisyen ap konnen nan kisa yo pran, kisa ki koz blokaj sa a, fòk kontinye pale paske ou konnen toujou, ou konnen plis bagay. Jodi a se sa ke n bezwen. Lòske ou nan yon pòs, ebyen rezilta pa ka bay, gen moun k ap bare, ebyen ke ou denonse yo. Ke ou denonse yo pou n wè kòman n kapab sòti kote n ye la a. Paske se sa wi ki mete peyi a la kote l ye la a. Sa gen dèzane nèg ap benyen nan kòripsyon, ap vole anndan peyi a, men pèsonn pa ka di halte la. Pèsonn pa ka di men kiyès, men pa kiyès. Men tout moun rete, w ap konstate genyen kòripsyon k ap fèt anndan peyi a. Jodi a, Fritz Jean, mwen di w bravo ankò, ou pran yon bòn desizyon lòske ou deside pou w di men kiyès k ap fè sa k pa sa. Byenke se pa sa tou pèp ayisyen an te atann de ou. Pèp ayisyen an atann plis de ou. Ebyen ti sa w fè la a, m panse ke y ap tande w. E yo mande w pou w kontinye non sèlman devwale yo, akize yo, epi poze dè zaksyon paske se ou k prezidan an. Poze dè zaksyon konkrè. Se vre se yon konsèy, men se ou k prezidan konsèy la kounye a la. Aksyon pou poze ak ou poze yo. Tousuit, n ap travèse nan depatman Nò peyi a. Kote ke nou te di l, gen plizyè chanjman ki opere nan kan BSAP, nan depatman Nò peyi a. Ebyen nou konnen enstitisyon BSAP la, se yon enstitisyon ki te gen anpil kòripsyon ladan l, kote ke gen anpil ajan BSAP ki nan kesyon dechoukaj tè, anpil lòt bagay ke n pa bezwen site. Hein? Byen ke nou konnen se yon fòs ki enpòtan pou peyi a. Se yon fòs ki itil peyi a. Men nou bezwen fòs sa a li striktire. Nou mete prensip disiplin pou n travay pour le bonheur du peuple haïtien, pour la sécurité nationale. Se sa ke n bezwen. Enben, nouvo delege a ta pral mete nan tèt BSAP depatman Nò a yon nouvo responsab ki se mesye Junior Jeune. Enben, pandan l t ap enstale mesye sa a, li te tou pwofite voye dè mizangad bay mesye BSAP yo pou di yo, mwen konnen genyen dezòd k ap pase anndan depatman m lan. Mwen konnen genyen dè ajan BSAP ki enplike nan kesyon dechoukaj tè. Mwen konnen genyen dè ajan BSAP ki dan dotr briganday. Ebyen, jodi a, mwen mande nou pou n kapab regle bagay sa yo paske nou p ap kapab sitire sa. Nou p ap kapab sitire tè ap dechouke anndan peyi a, pli presizeman nan depatman Nò peyi a. Nou p ap kapab tolere dotr brigandaj, koripsyon oubyen sa l ta kab ye a anndan peyi a. Donk se swè nouvo delege depatmantal la anvè nouvo direktè sa a. Donk nouvo delege a ki lanse yon alam, yon alam de pè, darmonizasyon e de bòn jesyon anndan site kristofyèn nan. Paske li menm li di w li pa mele avèk kòripsyon. Donk fòk nou kapab travay pou n konbat kòripsyon, pou n konbat lensekirite, pou n kapab mete lapè nan depatman Nò peyi a, pou n pa ta va di nan repiblik la. Medam, mesye, se te deklarasyon nouvo delege depatmantal Nò a, Marc Présumé, pandan ke l t ap enstale nouvo direktè depatmantal Nò BSAP la. Kounye a la, se a nou popilasyon, chè entènot, pou n kapab kite kòmantè pa nou. Di sa n ta swete, sa ke n vle, paske vwa nou enpòtan anndan sosyete a. Vwa nou enpòtan pou nouvèl Ayiti ke n ap pwone a, ke nou gen lontan ke n ap pwone a. Vwa nou tout konte. Pozisyon nou tout konte. Se moman pou nou pale, pou n di sa ke n vle ak sa ke n pa vle. Donk, ou kapab kite l anba kòmantè a, anba videyo, nan espas kòmantè ki la anba videyo a, pou w kapab lèse swè pa ou, medam, mesye. Toujou sonje abòne, pataje videyo a yon fason pou l kapab rive pi lwen, pou plis moun kapab konnen sa k ap pase e pou plis moun kapab bay avi pa yo tou. Mèsi.